Ok, so, sa k pase, kòman nou ye tout moun? Ebyen, jodi a m vin pote pou nou 3 siy ki pwouve ke yon moun pa enterese ansanm avèk ou, oubyen yon fanm w ap koze ansanm avèk li, li menm li pa enterese ansanm avèk ou. Ebyen, ann ale. Premye bagay la se ke moun sa li menm, li pa janm kòmanse konvèsasyon avan. Se toujou se ou menm ki toujou ap rele l, se toujou se ou menm ki toujou ap ekri l, se toujou ou menm k ap chèche pale ansanm avèk li, ebyen se toujou ou menm ki toujou ap eseye achte figi l, ebyen siy sa a pa yon bon siy. Sa vle di moun sa a pwouve ke ou menm ou pa enpòtan pou li, ke ou pa yon ti kras nan bagay ki enpòtan pou li, li pa janm kyè, li pa janm ret sou ou. Sa vle di moun sa a, franchman, li pa ret sou ou menm ditou. Dezyèm bagay ki pwouve ke moun nan pa enterese ansanm avèk ou, ebyen, se lè ke ou ekri moun nan, ebyen moun nan pran plizyè jou oubyen anpil tan pou l kapab fè w repons. Ebyen, le jou ke li vin arive fè w repons lan, so, ebyen li jistifye ke li menm, se akoz de tan ki fè ke li pa janm ba w repons. Non, se pa paske l pa gen tan. Sa a se yon kesyon de priyorite. Sa vle di sa k priyorite pou li a, li fè l, sa k pa priyorite a, ebyen li pa fè l. Sa vle di siy sa a demontre ke moun nan li menm, li pa enterese a ou. Si ke ou te enpòtan oubyen ou te yon priyorite, ebyen moun sa a li menm li t ap ekri w. Twazyèmman, ebyen moun sa a li menm li reponn ou fwadman. Ou menm, ou pran tout tan w, ou ekri yon bèl mesaj, ou striktire yon mesaj, ou voye ba moun sa, yon pakèt mesaj ou voye ba li, ebyen moun sa li menm, lè l ap reponn ou, swa li reponn ou pa non, wi, oke, dakò. Ebyen siy sa yo, ce sont des signes ki pwouve ke moun sa li menm, ce sont des signes indirects ki pwouve ke moun sa li menm li pa enterese a ou menm.